Donk, donk, Je suis trop gêné, moi. Demande à elle, à ma femme. Ah, ok, ok. La France, la France, Haïti, jenès la di, jenès la di, Chili di, jenès la di, 5 ans. Yes. Ti rès la, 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 ti rès la. Pou pèp la! Ann ale! Pou pèp la! Pou pèp la! Pou pèp la! Ti rès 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 la! Hey! Bat men nou, bat men nou, bat men nou! Bat men nou! Pou pèp la! Ti rès la! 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 Pou pèp la! Yes! Mesaj, mesaj. Mesaj. Mesaj, mesaj, m bezwen fè yon mesaj pase la. Tou kout. Mezanmi, fòk nou pale avèk moun yo. Mesaj. Nou mande. Nou pral pale a pèp la. Nou mande. Pale mesaj, ann voye mesaj dabò. Prezidan Jovenel pou l mete gason sou li. Yes. Kanta Reginald Boulos, nou mande w. La diaspora à travers le monde mande w. Mare l. Pou met gason nan tay ou, Reginald Boulos, pou misye al devan lajistis ayisyèn. E apre, lè misye fin pini pèn li an Ayiti, n ap chipe misye nan peyi l kote l te soti a. Paske nou pa konn afè avèk Libanè, nèg sa yo se bandi yo ye, se kriminèl yo ye, se misye k ap simen zam. La fanmi Vorbe k ap simen zam anndan peyi a, ki vann tout dyaspora mawon peyi yo. Peyi ke nou, ki te pou nou, se nèg sa yo ki vini pou kraze peyi nou, pou brize peyi nou, pou mete nou deyò. Nou pa vle sa, se pou nou mande yon sèl bagay, nou mande nèg sa yo, se pou yo arete. Si yon jij konnen w ap fin lage nèg sa yo pou yo peye yo sou kote, nou menm la dyaspora, n ap desann an Ayiti, se nou menm k ap vin fè pwen lakay la. Mache pran yo. E nou mande yo met gason Mache pran yo. Yon mesaj, yon mesaj, silvouplè, yon mesaj, yon mesaj, yon mesaj, yon mesaj m ap fè pase la, m ap fè yon mesaj pase la. Jistis pou jenès la! Jistis! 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 Jistis pou Sisè Solèy! Jistis pou Raboto! Jistis pou Jibinè! Jistis pou jenès la! Nou bouke! Nou bouke! Nou bouke! Jenès la! Dimitri Boulos tchwe 250 timoun avèk medikaman! Boulos! Depòtasyon! Depòtasyon pou Boulos! Depòtasyon pou Dimitri! Depòtasyon pou la fanmi Brot! Nou bouke! Peyi Ayiti bouke! Twòp eksplwatasyon! Jovenel, mwen mande w pou voye jenès la al etidye an Izrayèl pou yo ka eksplwate min yo! Ameriken ap eksplwate moun yo! Y ap eksplwate min nou yo, min lè, min dyaman, min mab, bon mab wòz, Tè bon, tè tankou nan Souchòt, kote gen siman, nou bezwen siman Dayiti, asye Dayiti, sikreri Dayiti, Ayiti ka okipe tèt li, nou mande jistis avèk konsekans. Mare Youri Latòti, mare, mare Kassi, mare, mare tout vòlè k ap vòlè yo. Nou pa bezwen nèg sa yo nan pouvwa ankò. Nou bezwen jenès la kounye a. Nou bezwen jèn yo epi pou kapab kondwi peyi a. Nèg sa yo fè twòp kaka, nèg sa yo fè twòp pwoblèm nan peyi Dayiti. Nou bouke, nou fatige atò. Li lè pou Ayiti jwenn yon chans anba men vòlè yo. Li lè, li tan. E tout sa m t ap di, Jovenel kanpe fò, pa dekouraje, nou avè w. Sou tout èd ou bezwen fè nou konnen, èd lajan, sa w bezwen fè nou konnen pou nou pouse w, pou w kapab konvenk vòlè yo, konvenk zenglendo malfektè yo. Mèsi. Yes. Nèg opozisyon yo sòti pou kraze peyi a. Bay moun repons. Bay jenès la lè. Nou bezwen lè pou nou fè yon travay, pou nou fè bon bagay nan peyi a. Nou fini mesye. Nou fini. Nou fini, mesye. Dyaspora kòm onzyèm depatman. Pèp ayisyen bouke. Nou bezwen rekonesans onzyèm depatman nan peyi a pou nou ka tounen al ede jèn yo, menm jan parèy nou devlope yo, menm jan nou te devlope nan peyi etranje. Se sa. Yes! Yo sezi! Yo sezi! Yo sezi! Yo sezi! Yo sezi! Yo sezi! Sa ka fèt. W ap di yon ti mo, w ap di yon ti mo. Wè, Jimmy, ok, m kontan travay w ap fè a, ou wè, nou kanpe pou pèp ou a. Men sa k pase, mwen menm jounalis ou a, ok, gade, fò di misye lè l ap pale, fò l pale pli vit, paske pèp la, mwen menm gen yon bon jounalis, m ta renmen misye pale pli vit, paske ou konn sa k pase nan peyi etranje, the time is money, ok, the time is money. Kenny, Youri Latortue, ti vòlè, dyaspora wè w, Michel Martelly, nou konnen w deja, yes. Yes. Anfòm, kòman se frèt? Yes. Anfòm wi la. Travay la fèt, travay la fèt nòmal. Sa se dènye batay li ye pou dènye endepandans lan. Peyi a pa kapab ankò. N ap mande pèp la mete tèt yo ansanm pou nou fè chanjman reyèl la. Se sa. So, chanjman se jodi a li kòmanse la. Li kòmanse, fòk prezidan pran responsabilite l e antouraj li, sa enpòtan tou. Antouraj li, fòk antouraj li plis fèm, plis fewòs. Sa vle di ke fòk Ayiti, fòk nou pran yon lòt nivo. Ayiti dwe rive nan nivo entènasyonal la. Nou gen plis ke 83 pousan Ayisyen ki deyò ki prepare. Ebyen, pandan gen vid enstitisyonèl la, mande prezidan kolabore avèk dyaspora a. Nou menm tou dyaspora, nou mande pou dyaspora entegre pouvwa, pou dyaspora entegre gouvènman pou yo kapab ede peyi a. Ok, mèsi. Zanmi pa m, w ap di yon ti mo? Aba koripsyon, kite prezidan travay. Vwala. Oway. Yo mande pou prezidan travay. W ap di yon ti mo, mon frè? W ap di yon ti mo? Ok, mwen menm sa m ta di, m t ap mande prezidan fè tout mwayen posib e tann nan kay li pou mesye a fini avèk ak bandi ki gen zam yo. Anplis, moun ki genyen, moun ki bay bandi yo zam yo, moun k ap bay katouch yo, donk pou yo ta fè yon trik avèk moun sa yo pou yo arete yo. Mèsi anpil. W ap di yon ti mo? Mare vòlè yo, Ayiti ki enpoze dyaspora yo viv. Se sa. Dyaspora yo antre lakay yo. Mèsi, mèsi. Gade bann vòlè. Gade bann vòlè. Men Latòti. Gade bann vòlè. Vòlè. Mare vòlè. Mare vòlè. Mare Dimitri. Mare vòlè. Mare Youri. Mare vòlè. Mare vòlè. Mare Don Kato. Mare yo. Mare yo. Jovenel 10 ans. Mare yo, mare yo, mare yo. Mare yo, mare yo, mare yo. Mare yo, mare vòlè yo. Mare yo, mare yo, mare yo. Ebyen, medam, mesye, nou kapab wè slogan se pa de bagay, se mare vòlè, se mare vòlè. Paske dyaspora la al bouke, dyaspora bezwen peyi a dekole. Kesyon ke nou menm ki bò isi a, nou nan nèj. Malgre nou nan nèj, nou di nèj lan, nou pa pè nèj. Ebyen, Monreyal lanse mesaj sa bay tout lòt peyi yo, tout lòt dyaspora yo, pou yo sipòte peyi a, kite dyaspora, kite prezidan mache, kite prezidan travay, se sa nou mande. Mare vòlè, mare vòlè. Kriminèl! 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 Gwo vòlè! Kriminèl! Ti vòlè! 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 Nenel Cassy! Vòlè! Vòlè! Nenel Cassy! Vòlè! Konpayi lèt la! Vòlè! Gracia Delva! Vòlè! Mèt kidnaping! Vòlè! Mwen wè anba w! Vòlè! Mwen wè anba w! Vòlè! Mèt kidnaping! Vòlè! Pou blan! Nou wè anba w! Nou wè anba w! Gwo vòlè! Gwo vòlè! Zokiki! Gad figi w! Touye pou manda! Touye pou manda! Male mwen, male mwen. Donk, medam, mesye, nou te an dirèk Kanada, nou te oblije fè mobilizasyon sa. M ap di w ti mon frè. Sa m ap di, mare vòlè yo. That's it. Dimitri, Boulos. Mare yo. Mare yo. Mèsi. Yes. Mesye, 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 m ta renmen nou di yon ti mo. M pale a prezidan dirèkteman. M ap pale san emosyon. Ann pale serye a prezidan nou an. Kòmsi kisa nou ta renmen anndan peyi a. Nou konnen fòk nou mare yo. Men ki lòt mesaj nou ka lanse bay prezidan? Paske pawòl nou vo lò. Pawòl nou vo lò mesye, n ap voye kòb anndan peyi an, fòk gon bagay ki fèt. Kisa nou kapab di prezidan nan moman sa la? Bon, mwen menm, mesaj mwen m ap voye di prezidan an, e se pa sèlman prezidan an, men. Patrick Femen.